bagay, pa pou ki li te etidye, paske kounye a lè l chita sou biwo li, l rale yon ti liv sèlman, li di, se ou k gen rezon. Ah, li ban m kou, li bat mwen, pou ki goumen te leve? Paske mwen te di li fè manje pou mwen, li pa fè manje, ebyen mwen se gason m ye, m pase l de pataswèl, ebyen se sa k fè sa. Epi jij de pè a di non, se pa konsa sa dwe fèt, ou pa dwe bay kalòt, paske ou bay kalòt la pran 2 jou prizon. E lè nou gen ti pwoblèm sa yo, ebyen, men kòman pou nou rezoud yo? Pa bay kalòt, si w wè li malad, li pa ka fè manje, si w ka ede li, ede li. Se kòman sa ka fèt, men mete lapè, men pa mete. W ap tann se jij de pè k pou mete pye, oubyen se pastè a, oubyen lòt ki pou mete lapè. Nou menm nou te ka antann antre nou. Epi ou menm, lè w tande sa, w ap di, se vre, petèt ou rive nan fwaye a, ou ta mete lapè. Se vre, li flannè vre. Si w wè jis kote m wè frè a, nan, jis m ap prale kapital, m wè l nan machin byen lwen. E poutan, kèlke jou de travay frè a ap gade pou l wè si l jwenn, ou pa te menm konnen, konnen w ap pote tripotay. Ou wè l ap pale avèk yon moun, petèt levanjil l ap preche e fi a, wi. Si w wè kote l kanpe avèk yon moun, kòman yo kanpe ap pale, sa li pa ka pale yon lòt fason menm, sa se yon lòt dam li gen. W ap mete divizyon. Si w kontinye nan rit sa a, w pa fè yon chanjman paske m te di w gon lòt okazyon. Li di bay yon lòt ane ankò. Petèt ou menm, ou pa konn si w ap wè yon lòt ane ankò. Petèt se jou w ap konte, se è w ap konte, minit, ou pa konn kilè w ap mouri. Men moman ke ou wè a, pwofite de tan an pou kapab pote yon chanjman aswè a menm. Antre nan ou menm pou di ki tip de bagay mwen gen nan mwen ki ka anpeche m gen lavi etènèl, ki ka pèmèt yo rache m, jete, yo retire m pami moun ki va gen lavi ki p ap janm fini yo. Epi pa rapò a refleksyon sa a w ap fè a, epi pa rapò a konsyans ke w ap pran, ou va gen yon lòt lavi. Yo p ap rache w jete. Lè sa a, Jezi ap defann ou, w ap pami moun k ap sove yo. Li di li, e se fè maji, se yonn fè lòt lènmi, se fè kont, se fè jalouzi, se fè kòlè. Gen moun ki tèlman ap fè jalouzi pou granmesi, ap fè kòlè, hein, moun nan tèlman ap fè kòlè, li rive lakay la, li kraze televizyon, li kraze mèb, li pou kòmsi li ta chavire kay la mete atè, li bliye si Bondye te egziste. Si ou ta pwoche bò kot moun sa, ou ta di, ah, frè entèl, bon menm yon kalòt la bay ou. Tèlman moun sa ap fè kòlè, kòlè ap pote l ale. Non, sa pa yon bon fwi. Kòlè pa yon fwi. Si ou ta wè yon moun di w lè w gen kòlè li bon pou ou, son, petèt si l di w son fwi li ye, son mango ki gen vè. Ou pap menm ka kenbe l tèlman l ap koule sòs vè. M konnen moun ki konn gade mango lè l pa lè mango yo, konn wè mango w ap lè w al keyi mango sa, ou tèlman wè mango sa gen vè, epi w tou jete l. Sa pa yon fwi. E m ap kontinye pou m di w, li di, e se fè ti pil, gwo pil, jan m te di w talè a, fè ti pil, gwo pil, menm si w pa konnen kòman bagay la ye, ou mete sèl, ou mete magi, ou mete tout tip de bagay pou w ba bagay la gou. Pa egzanp, yon moun ka rive nan yon bank, yon sèvitè antre nan yon bank bòlèt, epi nan bank bòlèt sa yo vann rekalga. Pandan yo vann rechaj la, epi frè sa al antre yon 100 peso rekalga, epi yo fin ba li tikè a, yo lonje l ba li pou l wè èske moun nan pa t fè erè, epi li bliye, mwen m konn pran tikè sa m antre nan pòch mwen, moun nan di, ou pa wè, li sot jwe bòlèt, li sot sesi sela, epi mache di tout moun li wè sa, sèvitè sa yo k ap preche la, pa gen nèg jwe bòlèt ankò non, bon, avan yè m wè l antre nan bank lan l ap jwe bòlèt. Fè ti pil gwo pil, epi tèlman esplike bagay la byen, se kòmsi se vre, se verite, epi tout moun, gen moun yo pa menm gen kran pou yo rele w frè m, yo di m avan yè ou te antre y ap jwe bòlèt, èske se vre? Lòt moun nan menm li rele yon lòt di sa, nèg sa ou wè k ap preche la se vre yo jwe bòlèt pase ki? Flannè pase ki? Ou pa bezwen konnen kòman bagay la ye pou moun nan pale, se fè ti pil gwo pil, sa pa yon fwi, si w konsa, si w pa dakò chanje, y ap rache w jete. M ap di ou, li di, yonn anvye sò lòt, yo ta fyatè, yo saf konsa. Yonn anvye sò lòt, ou wè frè a gen kay la, ou pa konn ki mizè l pase pou l fè kay sa. Ou wè se ou k ta pou gen kay sa, li pa merite li. Gen moun ki konn menm wè moun nan, li di, a! Gade lechès ke w ki nan kay sa, li pa menm merite nèg sa, kòm se ou ki ta merite l, ou ba moun nan tout non Bondye bay li, tann pou gen pa w priye, petèt ou pa konn ki fason Bondye ap pase avèk ou, men ou anvye sò moun nan, ou santi se ou ki ta pou nan pozisyon sa, moun nan gen machin nan se ou ki ta pou gen l, ou ba l tout non, ou di nèg sa yo, se nan dyab yo ye ki fè yo gen kay, ki fè yo gen machin, men w pa janm di se Bondye ki ka bay, kòm si Bondye pa egziste, Bondye pa ka bay. Ou pa janm di se travay moun nan te travay. Lè moun nan ap travay ou pa janm wè kòman l ap siye, kòman l ap pran e pase mizè e pou foumi mode li, pou blòk frape li, osinon m pa konnen. Men lè l ap rejwi a, li gen yon kay, la wè. Lè moun nan t ap soufri, li pa t gen pitit, ou pa t janm ede l priye. Men kon Bondye ba l pitit, ou gentan wè pou ap pale mal, pou ap pale. Non. Yonn ap anvye sou lòt. Li di yo tafyatè. M pa kwè ou ta legliz pou ap bwè e tafya, pou ap bwè gwòg, pou ap antre nan baz, pou ap bwè epi pou ap sou. Epi w ap pale nenpòt vye bagay. Li di yo saf konsa. Gen moun ki tèlman saf, ou pa bezwen konnen moun nan te mèt ede moun sa. Tankou yon frè te di, pou moun nan jwenn ou ede li, se si w te ba li yon sèkèy. Ta jwenn ou ede li. Li saf. Ou mèt fè tout sa w te kapab. Ou mèt bay moun sa Repiblik Dominikèn lap di ah se Ozetazini pou ta banm. Ou ba li Ozetazini li di non Larisi pou te banm. Ou ba li Larisi li di non se tout mond lan pou te banm pou m santi ou te fè pou mwen. Gen moun nan malgre pa rapò a jan wap edel la ankò wi, wap edel. Pa egzanp, gen moun moun konn al ede lave. Pa egzanp ou te ansent ou akouche moun nan ede ou lave. Ou ta remèsye moun nan. Di m felisite w. Lè moun sa fin ale, rele zanmi. Frè, sè entèl, si w wè entèl ki vin ede m lave, si w wè kouman rad yo sal, yo pi mal pase jan yo te ye a, vin gade, gade kou chemiz lan, gade sesi sela. Moun nan pran nou yon sèvis, ou konprann pou w ap mache fè moun pou li, olye w di mèsi, osinon rele li, di sèvant mèsi wi, men chemiz blan sa, m pa konn si se yon erè ou te fè lè w t ap lave l la, Mwen li gon ti bagay ladan ni chemizèt sa e pwochèn fwa.